Pa pale mal si w wè sa k pa etone w pou gade jan yon lòt apresye l. Pa pale mal si w wè yon moun ap bere sa ou menm w ap neglije. Pa pale mal si w wè yon moun ki bay enpòtans ak sa ou menm ou pran pou yon rans. Nou chak gen yon kote nou soti, nou chak gen yon kote nou kòmanse. Nou tout pa t al opa ansanm. Si ou te kòmanse nan manje dòb ak roti, ou ka mal pou konprann yon lòt ki te kòmanse nan aransò. Pa kòm plezi l ap manje nan chiktay, men se te sèl vyann nan legim l ap manje jou dimanch. Pa joure si w wè yon moun k ap di Bondye mèsi pou yon kwis poul, paske sa k ka pa anyen nan je pa w ka yon pakèt nan je yon lòt. Pran ti pasyans ak yon moun k ap mezire sa l ap manje, lè ou menm ou te leve nan gaspiye. Pa fè vye kòmantè lè w wè yon moun fyè de yon chanm kay li posede, paske li leve demwazèl nan yon kay 3 pyès, panye asyèt la, bokit dlo a, se bò tèt li yo te ye. Nan chanm l ap dòmi an, te gen tifi, te gen ti gason, se la l fòme. Pran ti pasyans ak yon moun ki kontan wè Etazini, Kanada, Lafrans, Chili, Bahamas. Pa janm atann l ap menm jan avè w ki pa t janm bezwen pati. Toujou sonje sa k reyalite w, se pi gwo rèv yon lòt moun.